Bonswa, bonswa guys, kòman nou ye? Èske nou anfòm? Èske nou byen? Se Cassandra ki rantre nan kay la une fois de plus. So, m mande tout moun ki deja abone ak chanèl sa, kontinye pataje, like, and then kite yon kòman. E mèsi tou paske nou pataje chanèl sa, paske nou like chanèl sa. E chak moun k ap gade m la ki poko fè anyen, jis poko deside pou w kapab abone ak chanèl la, m ap mande w fè sa please, ou p ap regrèt, ok? Rezon ki fè m monte la pou m filme ti bout videyo sa, se paske mwen apèn monte sou kamera m ale pou m monte live sou YouTube. YouTube di m ke m pa meet requirement ke yo te update pou m ka live. Men, m sonje kèlke mwa de sela, m te live deja. So, kounye la m monte pou m al live, YouTube di m pa kapab, m poko meet. So, bagay yo ap chanje nan men nou la, m pa ka konprann. Èske se twòp moun YouTube kòmanse genyen kounye a, yo ap fè bagay yo vin pi di pou nou. Bagay yo ap kòmanse pi di. So, pou ka rive nan 4000 watch hour or watch time, it's a lot. Moun yo pa gade videyo vre, yo pa gade yo anpil. Yo ka monte sou paj ou an, yo ale pou yo subscribe, men yo pa gade videyo yo. Guys, lè nou subscribe, gade videyo. Menm se yon minit, bay nou yon minit. Minit lan ap bon pou nou. Lè YouTube wè ou pa fè sa, ou pa gade, li ap retire w. Y ap pran subscriber moun, yo p ap bay nou li. So, kontinye pataje, ok, gade videyo yo, jiska lafen, ou konprann? Men m pa ka konprann poukisa ke m ale pou monte pou fè yon ti live, YouTube ap di m pa kapab fè live. Pandansetan, m te konn fè live deja. Si nou gade chanèl mwen an, m gen yon kote m fè yon live, m t ap mete yon woulo nan tèt mwen, m pa te fini l non, men m te kapab fè live. Kounye a m monte m al fè l, m pa kapab. So, m ap mande nou kontinye ede chanèl la grandi, kontinye abòne, m ap abòne avèk nou tou. Mèsi anpil pou moun ki pral gade videyo sa, ki ap bay yon like, ki ap kite yon kòman anba. Mèsi tou pou moun ki pataje, mèsi pou moun ki pral gade l, ki ap subscribe. Mèsi anpil. E pase yon bòn jounen.